Lapolis kwaze bra l, paske yo ba l pote zam, men yo pa janm ede l pote pwoblèm li. Lajistis fèmen pòt, jodi an jij yo di kilè jistis la ap jis. Nou menm popilasyon an lan 4 kwen peyi an, kontinye kanpe dèyè barikad nou. Kanpe dèyè barikad nou paske barikad nou se sèl zam nou. Men pandan n dèyè barikad la, pa fè menm enjistis yo konn ap fè nou an. Kite malere malerez yo pase. Men bloke tout move lawon, lawon goch. Bloke tout malfektè sanzave k ap vin tire sou nou. Kanpe dèyè barikad nou. M ap di nou, jodi an barikad sa se li k pwoteje nou. Men, nou gen lòt barikad nou pral mete anndan konstitisyon an. Barikad ki fè prezidan an pa ka minè. Ou pa ka vòlè pèp la epi pou minè. Gen barikad ankò nou pral mete la anndan konstitisyon an. Barikad pou pa gen pwostitisyon palmantè. Nou gen lòt barikad ankò nou pral mete. Nou pral mete barikad kont tout vòlè k ap siyen move kontra sou non pèp la. Men gen barikad nou pral retire anndan konstitisyon an tou. Nou pral retire barikad ki fè dyaspora a pa ka chèf lan peyi l pandan kòb li ap manje la. Nou pral retire barikad ki fè nou pa ka gon bon lopital pou pitit malere malerèz. Nou pral retire barikad ki fè n pa ka gon bon lekòl, lekòl pou nou, pitit pèp, lekòl ki pa miwo miba, lekòl ki pa dwat e gòch. Kontinye kanpe dèyè barikad nou, barikad nou se sèl zam nou. Rèd revolisyon!